Konesans se richès. Bienvenue à yon lòt epizòd de Konesans se richès. Jodi an nou pral pale de vaksen. Nou pral pale de kisa yon vaksen ye, ki tip de vaksen ki egziste, kijan vaksen yo pwoteje nou kont maladi, e konbyen fwa pou moun pran yon vaksen. Kisa yon vaksen ye? Yon vaksen se yon preparasyon biyolojik ki bay pwoteksyon kont kèk maladi. Dabitid, yon vaksen gen yon ajan ki sanble ak yon mikwòb ki bay maladi an. Ki tip de vaksen ki egziste? Genyen plizyè tip de vaksen. Gen vaksen ki gen yon pati nan kò mikwòb la ladan. Lòt kategori vaksen yo se tout mikwòb la menm ki ladan. Men nan yon fòm ki dezaktive kote li pa ka fè w malad. Gen yon lòt menm ki genyen mikwòb la sou fòm aktif li, men yon mannyè ki afebli, kote ke si sistèm imin ou byen mache, vaksen an pa ta dwe fè w malad. Moun ki gen sistèm iminitè ki fèb, tankou moun ki malad, moun ki fè kansè, moun ki fè sida, oubyen moun ki gen ògàn grefye, pa ka pran vaksen ki aktif yo. Kijan vaksen yo pwoteje nou kont maladi? Lè kò w rankontre yon mikwòb, li aktive sistèm iminitè w imedyatman. Men, li pran yon semèn pou l konnen kijan pou l konbat mikwòb sa a. Lè li fin konbat li, li kenbe enfòmasyon sa a nan memwa li pou lè mikwòb la rantre nan kò w pou li kapab konbat li pi vit san li pa fè w malad, san li pa bezwen pran yon semèn. Gen de mikwòb ki fè anpil ravaj pandan semèn sa a ke kò w ap chèche konnen kijan pou l defann tèt li. Pa egzanp, grip konn touye moun pa milyon. Lawoujòl ka fè timoun vin soud. Li ka ba yo nemoni, epilepsi ak retadasyon entèlektyèl. Li ka menm lakòz lanmò timoun nan. Varisèl ka bay nemoni, enfeksyon nan sèvo ak nan san. Moun ki te gen varisèl kòm timoun ka devlope zona lè yo kòmanse antre nan laj. Vaksen an li menm bay kò w opòtinite pou li prepare pou maladi sa yo avan li rankontre avèk yo tout bon vre. Syantis yo pran mikwòb ki bay maladi a, swa yo afebli l, swa yo dezaktive l oubyen yo pran yon pati ladan ke sistèm ou ka rekonèt. Konsa, mikwòb la pa ka fè w malad paske li fèb, inaktif oubyen se pa tout li menm ke yo mete nan kò w. Lè sistèm iminitè w rankontre mikwòb ki nan vaksen an, l ap ka pran semèn nan pou l prepare defans li san w pa tonbe malad. Sonje ke rezon ki fè sa a se paske mikwòb ki nan vaksen an pi fèb ke sa w rankontre nan lanati. Kòm kò w toujou sonje ki maladi ki antre ladan, jou l ta rankontre vrè maladi an, sistèm ou gen tan konnen kijan pou l konbat li ak tout fòs byen rapid paske kò w pa bezwen pran yon semèn ankò pou l konn kisa pou l fè ak mikwòb sa a. Mikwòb la p ap jwenn semèn sa a pou li fè ravaj li ta dwe fè a. Konbyen fwa pou yon moun pran yon vaksen? Gen de viris ak bakteri ki p ap janm chanje. Depi yo vini, kò w ap rekonèt yo. Donk, yon sèl vaksen ap sifi. Gen de viris menm ki chanje tout tan. Konsa, yo bezwen yon vaksen pou yo detanzantan. Youn nan viris sa yo se viris ki bay grip. Chak ane, viris la fè anpil chanjman nan nati li. Konsa, chak ane, fòk ou pran yon vaksen. Chak ane, fòk syantis yo panse pou yo eseye prevwa ki chanjman k ap fèt pou yo ka kreye yon vaksen ki pou pwoteje pèp la. Byenke yo pa ka prevwa tout chanjman ki ka fèt nan viris la, li toujou bon pou w pran vaksen an pou evite tonbe malad grav ak grip. Gen de fwa, kò w bliye enfòmasyon ke l te genyen sou yon mikwòb, donk li bon pou w repran vaksen an pou w ka kontinye pwoteje tèt ou. Mèsi dèske w te tande epizòd sa nan Konesans se Richès. Nou swete ke sa w tande a ap ba w plis konesans pou anrichi lavi w. Mèsi.